Yon nèg ki kite madanm li paske madanm li twonpe l. Kòman? Pou mwen menm, retire nèg sa pou pi gwo egare. Sa misye di la? M pa konprann. M ta renmen konnen sa w pral pran, èske l pap twonpe w li menm? Jan m wè bagay yo ap dewoule la, m poko ap desann Ayiti non. Poukisa? Men sa pa vle di m pa renmen Ayiti pou sa non. Bò isit la la, m ap fè imigrasyon yo kouri jis yo sou. Pou makak wi manzè genlè pran m. Poukisa? Yon moun se pa pou dat m ap koze avè w, men jodi a fè 6 mwa 4 jou ou pa janm vle reponn mwen. M koupe sa mwen tanpri. Ede chantè pale. Men talè a pandan m chita devan lakay la konsa lè m gade m wè manzè parèt sou mwen. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Wi e pa pou dat m ap koze avè l, jodi a l deside ban m chans mwen. Manzè genlè pran m pou egare, e pa lòt anyen non, 14 li bezwen vin prepare sou mwen.